Pil lajan w ap sanble a, kisa w pral fè avè l? Se lè zengra k ap vin manje. Epi e pa nenpòt manje andeyò. Lontan lè m te timoun, m te konn al nan antèman. Yo te konn bay te. Kounye a la fò w bay diri, fò w bay bon byè, prestij, fò w bay vodka, fò w bay bakara, fò w bay kanpe kim, fò w bay jouk li jou, fò w bay leve sou grann, fò w bay bwa kochon, fò w bay lanni, fò w bay 8 èdtan diswa, fò w bay tout, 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 tout kleren yo. Paske Ayisyen pa vin kriye nan lanmò ankò. Ayisyen se vin pwofite yo vin pwofite, yo vin manje, yo vin bwè. Apre sa yo di w, si w ka fè yon lòt lanmò ankò, fè youn demen si Dye vle. Alò, faites la volonté de Dieu, c'est d'abord aimer Dieu plus que tout. Renmen Bondye plis pase tout bagay ki egziste. Renmen Bondye pase mari w. Renmen Bondye pase pitit ou. Renmen Bondye pase telefòn selilè m wè n ap filme m avè m la. Renmen Bondye pase mennaj ou. Renmen Bondye pase perik ki nan tèt ou a. Renmen Bondye pase akrilik ki anpeche w fè nimewo telefòn nan paske l fè w mal lè w fèk mete l. Renmen Bondye avèk fo sousi, fo nen, fo je a. Renmen Bondye plis pase l. Renmen Bondye pase machin nan, pase byen an. Renmen Bondye. E dezyèm kòmandman an, aime ton prochain. Si w renmen Bondye, w ap renmen moun ki bò kote w la. Si w renmen Bondye, w ap renmen Pè Ridney. Li p ap pale pou l di nou gen lekòl Ayiti, ede l tanpri. Mwen twouve se yon bagay ki di nan legliz. Pè yo ap fè byen. Anpil fwa yo fè byen pou pitit pitit nou, nou kite Ayiti, pou ti fanmi nou pa menm konnen men. Men kou yo mande nou, nou peng, nou kripya ti koulout do ke fè peng krasiyis. Nou dèyè kou fou nou kayimit kreyòl, nou refize ede yo. Donk si nou renmen Bondye, ede legliz, sispann fè maji avèk lajan. Sispann itilize lajan voye Ayiti, al fè tenten, al fè gangan manje w epi li griyen dan sou ou. Gangan pa menm konn pale byen pale menm. Gangan pa menm gen bon dan menm. Donk, sispann, sispann itilize lajan nou yo bay legliz yo. M pa di bay legliz tout lajan, men ede legliz, ede yon pè ki gen yon pwojè, ede yon timoun ki pa ka al lekòl kòm tant de famille le font. Ede, ede, e lè nou ede avèk tout kè nou, vous recevrez le centuple ici-bas et la vie éternelle. Et moi, Jésus, je promets à quiconque ici présent qui aide un prêtre dans l'église pour un ministère sincère, li p ap janm pèdi. Kèlkeswa moun ki ede yon malere, yon malerèz, yon timoun, men pa mande regleman apre sa. Depi w sensè, ou reve l. Ou pa bezwen di moun tou ou te bay pè entèl, tèl bagay, tèl bagay. Paske qui donne avec la main droite, men gòch la pa bezwen konnen l. Sispann fè vantardiz, sispann fè, wè, gonfle vò nan kalbas m te ede. Si w bay, Bondye konn sa w bay la. Alò, mwen mande la Vierge Marie, manman an nou, pou l kapab kenbe nou dan linite, paske se youn nan skandal legliz, linite. Legliz bezwen de temwen de linite, inite antre pè yo. Si pè a fè lamès, m kapab vini, fò m vini. M pa bezwen gon kat envitasyon espesyal, yon guest, yon VIP, paske nou se yon menm kò. Nous appartenons à un même corps qui est l'église. Nou tout nou soude. E si gon pè ki gon pwoblèm, yon lòt pè ka ede l, fò l ede l. Ou pa bezwen renmen pè a, li pa bezwen pwomosyon. Ou pa bezwen renmen pè a. Donk ede, ede. Jezi di, Satan pa kapab chase Satan. Jezi ki di l, si se te mwen ki te di l, nou ta kapab kalonnen m avèk kout wòch. Men tande Jezi, paske Jezi pa janm bay manti. Sispann al kay gangan, al kay franmason, al kay wozkwa, al kay manbo. Vin kay Jezi. E kounye a la, jodi a la, mwen envite nou anvan m kite, ebyen, tè Amerika ke Bondye renmen men ki ke Bondye fache anpil. Mwen envite nou priye pou Amerika. Mwen envite nou pou priye pou la Repiblik, la République babylonienne de Port-au-Prince. Paske si Port-au-Prince, si Ayiti pa konvèti, ap gen yon lòt 12 janvye, e l ap pi rèd. E mwen di l nan non Jezi, menm si gen anpil moun ki di m fou, ap gen yon lòt 12 janvye pi rèd pou netwaye Pòtoprens, paske l'heure est venue pour que Haïti devienne la lumière des nations. E anpil nan nou ki bliye kote chemen peyi Dayiti ye, n ap tounen lakay, paske Bondye ap tann lakay, pou n envesti nan lakay, paske lakay se lakay. Ke Jezi geri nou de tout move lespri, ke Jezi geri nou de tout, enben, adiksyon, ke Jezi libere nou de tout tenten ki kapab anpeche nou antre nan syèl la, e ke Jezi fè nou viv nan renmen, nan senserite. Yon lòt bagay ankò k ap kraze legliz la, moun nan menm si w wè l chita bò kote w, l ap kominye 27 fwa edmi pa jou, ebyen, li pa sensè. Ti. Tripotay, renmen zen, kale pwa nan legliz, fèzè, kite sa. Si nou bezwen Jezi viv nan legliz nou an, pou l manifeste pwisans li, pou l geri moun, e sitou lè maladi enkirab, sida, ebola, e gen lòt maladi ankò, mwen di nou ankò, en vérité, en vérité, je ne suis pas un prophète de malheur, mais il adviendra un temps, menm la medsin p ap kapab ede nou si nou pa atache nou avèk Jezi sèlman. Mwen di nou sa ankò, 1, renmen Bondye. 2, renmen pwochen nou. Ede, ede, ede. E sitou, pa nan melanj. Pa nan maji. Pa nan maji. Paske moun k ap fè maji, Bondye pa vle wè yo. Se sa liv Detewonòm di. Moun k ap al rale kat, bat kat, les lectures de la main, la chiromancie, la nécromancie, interpellation des morts. Manman w mouri depi an 1804. Kite l repoze an pè. Rest in peace. Kite l, ou pa bezwen al rele l. Kite l. Donk yon sèl Bondye pou nou rele kèlkeswa pwoblèm. Pwoblèm ki, ebyen, ap ba nou pwoblèm. Jesus, Jezi is the answer. Nou pa bezwen pè. Jezi se repons. Jezi gen tout, tout, tout kalite repons. Il suffit ke w renmen l plis pase tout bagay e l ap ba w tout rès bagay yo an degi. Amèn, amèn, amèn. Amèn.